Dlo, gaz, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Kòman nou ye mèsi mes amours? Donk, jodi a nou pote yon ti show pou nou la, ki se Aksyon ou Verite. M ap prezante nou atis yo, ki se Don. E lòt atis la ki se Ye. Mwen menm se Dadou. Donk, mwen gen 5 kesyon pou Don, 5 kesyon pou Jay. Mwen gen 5 kesyon pou yo chak. E yo menm tou, yo gen 5 kesyon, yo gen 2 kesyon pou yo poze m. Donk, si yo pa vle bèl verite, men sa k rezève pou yo. Donk, men l. Y ap bwè 2 vè dlo. 2 vè dlo, si yo pa deside bay verite a, y ap bwè 2 vè dlo nan vè sa. Men vè pa w la, men pa w la Don, men vè pa m nan. Ok. Donk, kesyon m genyen pou Don, se aksyon. Mwen ta renmen pou ta chante pou piblik la pou mwen silvouplè. Oh, èske m pa konn chante? Bon, ok. Ki chante l ye la? W ap chante kenenpòt chante. W ap entèprete yon chante paske m konnen w. Lè m te piti, mizik m te konn tande, m te renmen tande. E bon, m te renmen anpil, malgre m pa t konn entèprete l, se Lanmou s on batri, toujou bezwen chaje, sinon l ap peri. Epi w ap kanpe, silvouplè. Nan wout l ap kanpe. Wi, fò w kanpe. Epi danse. W ap danse. Ah, sa se yon rans. E si m pa konn danse, bon, m pa konn danse. Non, w ap fè yon ti mouvman pou fè kè piblik la kontan. Lanmou s on batri, toujou bezwen chaje, sinon l ap peri. Nan wout l ap kanpe, yo di se yon plant, chak jou l bezwen wouze. Yo di se popo, men se pa popo. Ah, m bon la. Se bon. Ok, kounya mwen pral poze Jay aksyon. Mwen ta renmen ou fè yon ti danse pou piblik la pou mwen silvouplè. Ok. Ou mande m danse, m pa ka leve m danse kon m leve yon moun fò m danse, men ou ka jis met mizik pou mwen m ka danse, m pa ka danse san mete mizik. Dakò, men èske ou ka ban m ki mizik ou renmen? Bon, kòm se danse yo anpil danse m pral fè, mèt ban m nenpòt mizik m ap souke kò m kanmenm, menm si m pa konn danse. Oh, misye se dansè. Dakò. Mèt ban m mizik nan. Silvouplè, met yon ti mizik pou Jay pou mwen silvouplè. Byen, si pa gen mizik tou, m ka danse konsa. M ap mete yon ti mizik pou ou. Oh, telefòn. Telefòn mwen pa la. Si pa gen mizik, m ap danse konsa. Ok, ok, sa deja twò bon. Danse te mande m danse, m danse. M souke kò m bon. M pa bezwen konn danse. M pa bezwen konn. An nou bat yon ti bravo pou Jay fè gwo efò. Bravo Jay. Ok. M souke kò m. Danse kò m. M pa konn èske m ap poze nan pa m yo osinon si m mèt kontinye ap poze nan. Mèt kontinye, apre n ap poze. Paske ou gen 5 kesyon pou nou menm, apre nou menm se 2 nou gen pou nou pou nou ta poze, ou mèt kontinye apre nou menm n ap poze kesyon. Dakò. Mwen, m gen 2 kesyon pou ou, men 2 kesyon pa m yo, se 4 vè. Ou te di se yon vè dlo chak manti. De kesyon pa m yo se de vè dlo yo ye pou ou. Non, cho a, jan l kòmanse a, se konsa l ap fini. Wi, m ap poze w kesyon. Kesyon ki vini m poze w. Wi, men w pa ka di m se de vè dlo. Se de vè dlo mwen bwè. Oh. Ok. Kesyon m gen pou Don. Konbyen menaj ou pase? Konbyen menaj mwen pase nan vi m? Wi. Epi tou sa k piblik la w ap pale, se piblik la ou pral di piblik la konbyen menaj ou pase nan vi w. Ok, bon. M pase plizyè. Pou m byen di w, pou m pa bay manti, m pase plizyè. M pa ka di w, paske mwen menm depi m tou piti, depi m tou piti, e bon, nèg te konn ap fè ti jènjan, depi nèg te lekòl ap fè ti jènjan, bagay. M pa ka di w, me konbyen menaj mwen pase. Men yo anpil. Wow, ou pa bezwen di. Ala kote gen jènjan, papa. Ou pa fè jènjan wi la. Oh! Pwoblèm. Kounye a m konpoze m. Kounye a, nou pral pase nan aksyon. Don. Mwen ta renmen Don pou retire. Ban m sa m ka fè wi. Ki kesyon m ta renmen? M ta renmen pou retire chemiz ou. Oh, ou pa konn si mayo m pa pete. Retire chemiz. Ah wi. Ok. Aksyon li a, ou oblije fè l. Pale fò. Ok, m ap retire l. Ou pa konn si mayo m pa pete, si l pa sal. Mande m pou m retire chemiz. W ap retire l pou piblik la pou yo wè. E kisa w pral fè a chemiz mwen an lè m retire l? W ap retire l, ou mete l la, aprè w ap remete l ankò. Ok. Nèg pekto m ye. M retire l pou yo wè l. M fini. Ok, w ap remete l ankò. M ap remete l ankò. Sa se yon ka, kòman yo di sa wi? An espanyòl yo di castigo. Konnya. Yon manipilasyon. Kesyon an pou Jay. Kesyon pou ou. W ap pran verite a non. Wi, mwen m ap pran verite, m ap pran verite. M gentan kòmanse nan verite, m ap fini ladan. Kesyon m gen pou ou, chak kilè w benyen? Chak kilè m benyen? Bon, sa m pa ka bay manti, mwen menm m benyen 3 fwa pa jou. Avan m al travay, m benyen. Avan m manje, m benyen. E lè m sot travay ankò avan m kouche, m sipoze benyen 3 fwa pa jou. Ok. Ou kwè m kwè w? Oh, ou jis mande m verite, ou poze m yon kesyon. Bon, verite e verite ou bezwen. Ni lè gen chalè, ni lè gen fredi. Oh, fredi pa bon lakay mwen gen dlo cho, dlo frèt. M pa kwè menm fò m benyen. Kanmenm, m asèpte. E verite li ye ou fò m sipoze asèpte. Yon moun ki rekonèt Jay, kite yon kòmantè anba show a. Sa pa yon manti non, la verite. Yon moun ki konnen de Jay. Oh, misye pa gen madanm, e si madanm li ta ap gad show a? Oh, bon verite li ye manman. Dakò. Lòt kesyon m genyen pou ou Jay. Aksyon Jaycee. Ok Jaycee ou di m ou benyen 3 fwa pa jou. Yeah. N'est-ce pas vrai? Ok. Kounye a ou pral montre piblik la, ou pral etire kepi w. Ou pa, piblik la wè, ke pi wè cheve. Bon, se tout fanatik yo k ap swiv mwen an, depi nan fason m fè, yo gentan wè se on nèg ki, m pa nèg ki pa benyen men. Ok, ou pa di pa benyen, ret tcheke. E m ap jis montre l, men li, wè. Men li, men li, wè. Sa toujou tou pwòp, nou wè cheve m, men li, men li, wè. Sa e pwodui, bagay chè m mete ladan. Epi moute pantalon. Wè, la pa gen manti la. La gen pa benyen. 3 fwa pa jou li ye tonton. Ok, dakò, pafè. Èske nou poko ap poze m pa m yo? Ok. Mwen menm, kesyon m gen pou ou, ki pi gwo evènman ki make lavi w? Pi gwo evènman ki make lavi m. Ok. Kanmenm, gwo gwo evènman ki make lavi m, se lè mwen te, ou konnen m gwo timoun. Lè m te gwo vant pitit mwen an, lè a te rive, mwen te akouche, mwen te pase anpil mizè lè m avè doulè a, donk m pase anpil mizè, bon m panse m pa t gen vi pou mwen ankò, kanmenm Bondye te delivre m kantmenm. Sa se yon gwo gwo esperyans ki te pase m nan vi m. Lè m wè m te sou do, m te sou kabann lopital, m t ap pase anpil mizè avan m te vin, Bondye te fè m gras, m te fè tout la. Sa se yon gwo evènman. Se pi gwo evènman ki te pase nan vi m. Ok, ok. Bon. Ou te ban m aksyon wi, mwen menm m ap ba w aksyon. Ok. Pa bliye se 2 kesyon nou chak nou gen pou nou poze. Wi. Poze m youn deja. M poze w youn, reste youn. Epi tou. E si m mande pou Bobo Jay-C, pou mande pou Bobo Jay. Wi! M ap fè l. Ou pa dakò, Jay? M pa gen pwoblèm, se yon bagay, se yon show li ye, se yon aksyon. Avanse. M ap bo Jay! Sa k gen Jay? Oh! Kounye fòk madanm Jay anba live lan, fòk mari Dadou anba live lan. Sèl sa, apre sa, na di m sa. Kite yon kòmantè. Kite kòmantè pa nou. Ok, mwen menm kounya, premye, ok, kisa w ap pran avan, aksyon oubyen verite? Sa w ap ban m yon aksyon oswa. Non, m jis, ok, m poze w yon kesyon. Kisa w ap pran avan, èske se aksyon oubyen verite? Mwen pa t ban m verite. Bon verite. Pa gen manti la menm papa. Eske lè w te lekòl ki pi gwo mwayèn ou te fè? Pi gwo mwayèn mwen lekòl, mwayèn 7. Mwayèn 7. Wi. E ki. Yon mesaj ki tonbe i i i i i. Ou kwè nan sa l di an? Wi. Yon mesaj ki tonbe i. Ok, se sa l ap di. Wi, verite. Jezi kri frape yo. Ok, wi, pa gen pwoblèm. Verite. Sa vle di, m pa fè l toutan, m sonje m te pase nan klas, sèl nou de a ki te fè mwayèn lè sa. Lè sa yo te voye yon egzamen leta pou nou. Lè sa m te premye avè mwayèn 7, m kwè. Non? Ah, sa w di a pa konfime non. Non, sa vle di se nan, depi lè m te nan senkyèm ane, m kwè. M te fè mwayèn 7. Ok, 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 pa gen pwoblèm. Aprè sa, gwo mwayèn nan m 6. Yon sèl fwa m jwenn te fè mwayèn 7. Ok. Aksyon, kounye a, dezyèm kesyon se aksyon. Bon, m ap mande pou fon ti kanpe, pou ka pase devan kamera pou ka fon ti gouye pou fanatik yo, pou yo kapab wè. Mande pou fè sa rapid. Fanatik yo pare bagay. Ki bò w ap pase la? Bagay. Ok. Awa, awa, w pa vle, fè sa rapid, fè sa rapid. Ah, non. Fanatik yo ta renmen wè. M ap bwè dlo. Oh! Pa gen pwoblèm. Si w pa vle fè l, w ap bwè de vè dlo. De vè. On sèl vè dlo. Non, de. De, de li ye, de li ye. M ap mete pou ou. Ok, pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen ap tande, m ap w ap bwè de, veni, veni, moute kamera. Ah, bon. Veni, veni, wè. Sa e premye. San poz. Sa byen rapid, byen rapid. Byen rapid. Oh, ti gouye tou. Ah, ebyen. Ou pa konn gouye pou mari w? Si ti a pa bon, si ti a pa bon. E fanatik yo, kisa n di? N ap padone l, n ap ba l bon sèl oubyen l ap bwè toulède? Ah, mwen l ta de, ok, n ap ba l yon. Hein? Bon, gen anpil moun k ap plenyen ki di e de pou l bwè, kisa n ap fè menm? A w ap, nou, la pa, nou p ap padone w menm, w ap oblije bwè toulède. Ok. Se fanatik yo k mande l, bon. Mene, mene. Aswè a papa, mari Dadou pare pou ponpe pou Dadou. Oh, w ap oblije, w ap oblije bwè l. Kamera, men kamera sou ou, tout moun ap gade w, w ap oblije bwè l. Sa se ou menm ki mande l pou w kapab bwè l, w ap bwè l. Oh, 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 oh. Ah. Ok, ok. Bon, an bat bravo pou li. Ok. Bon, li pa deside pou l gouye. Mezanmi, nou abòne, pataje, epi ti kòmant lan, silvouplè. Bon, nou wè, nou wè Meli. Gad yo pran m. Fredi a twò di. Fredi a twò di. Olye pou l fè ti gouye a pou l ka chofe san li oblije. Fredi a twò di. Mezanmi gen sa k pi bèl, pi bon k ap vini toujou. Abòne, pataje, epi ti kòmant lan silvouplè. N ap jwenn tout pi bèl videyo k ap vin dèyè. Bay èske Dadou te sipoze bay gouye an, ti gouyad lan, ti yayad lan, jan n di l lan, oubyen se dlo an l oblije bwè. Kòm se dlo a l wè k ap bon pou li, se li menm l oblije bon. Ak pale a. Jezi Kris frape yo. Sa w wè? Fanatik yo! I, i, i! Sa w ta vle? Ou ta vle kontinye? Ebyen se la n t ap rive. Li t ap pare pou l pran. Kesyon pou Jay. Non, fanatik yo, nou tou kanpe la. Se Dadou nou te bezwen pran. Se Dadou nou te bezwen pran, nou fin pran Dadou. Baw! Kòmante di kisa nou bezwen pou nou ta ban nou ankò. Di sa nou renmen ladan ak sa nou pa renmen ladan. Epi.